Bonswa sista. Bonswa sista, kòman w ye? M byen, ou menm? M anfòm wi. Kòman fanmi yo ye sis? Yo tout anfòm wi. Men sista, pandan m ap antre la, m santi w tris anpil. Wi sista. Men ou konnen sista, fòde w pa tris, ou konnen se konsa lavi ye. Se vre sista. Men sista, ou pa janm panse gen kèk bagay yo ka chennen nan fanmi lan? Humm, ou toujou ap panse twòp. Men se vre, gen kèk sikonstans ki pa klè. Se vre, yèswa m tande Tara t ap kriye, li te di gen kèk bagay nou pa dwe konnen sa vre. Humm, sa grav. Mia, ou dwe di Kenny sa depase nou. Enben sista, m pa rete non, m ale. Enben dakò, pase bòn jounen. N ap pran lòt fwa ankò. Enben dakò, m a di granmoun yo te pase la. Enben oke sista. Enben oke sista. Sista resi pase wè. Oh, nèg pa zone nan mesye. Mezanmi baz. Kòman w ye? Ah, m pa wè w menm non. Mwen la wi, e ou menm? Ah, depi lè lekòl la bay vakans lan, m pa janm wè w menm non. Ah, m pa mache, konn paran yo pa vle m mache. Oh, poukisa yo pa vle w kite mache a mezanmi? Ah, ou konn paran se bay anmèdan, yo pa vle kite m mache. Aprè sa sa k regle menm? M poze m, e ou menm? Ah, anyen menm. Lontan m pa wè w wi. Wi, depi lè bay vakans lan. Kounya ki kote w rete la? Anba la m rete wi. Anba? Wi. Oh. Non jou m ta fè pase lakay ou wi. Enben ok, m ap kontan sa. M te kontan wè w wi baz la. Wi baz, yon bagay m te bliye di w. Gen kèk bagay k ap pase nan fanmi an, ou pa ta sipoze di w konnen. Gen sa ou ka viv avèk li, gen sa ou ka mouri avèk li. Èske m dwe la menm si kè m ap soufri? Chak verite kache gen yon pri. Mwen pa ka fè bak, mwen pa p trayi lavi.